Ann al Wanament, e jan n te anonse sa, genyen otorite Repiblik Dominikèn yo ki deside mete plizyè ponp sou rivyè Masak la, yon fason pou kapab diminye debi dlo a. E yo pran desizyon sa a aprè ke plizyè ayisyen, plizyè òganizasyon ayisyèn, enben, mete tèt yo ansanm pou yo konstwi yon kanal sou rivyè Masak la. Valéry Félix te reyalize yon repòtaj pou Radyo Magik 9, n ap envite w tande l. Bouch louvri ki mete bab pou bab sitwayen ayisyen ki pran desizyon pou rapousib ak travay konstriksyon yon kanal nan larivyè Masak ak dirijan dominiken yo kontinye ap fè pale anpil de li. Aprè divès tantativ pou te eseye bloke travayè ayisyen yo, dirijan lòt bò fwontyè a deside mete ponp nan limit larivyè ki separe 2 peyi yo. Objektif demach sila se pou pran dlo epi estoke pou pèmèt pwodiktè agrikòl dominiken wouze libelibè jaden yo. Devan desizyon sa, opinyon yo pa chanje lakay sitwayen ayisyen k ap swiv konfli sa ki lakoz prezidan dominiken Luis Abinader fèmen tout fwontyè peyi l ap dirije a ak Ayiti. Nan sans sa, Magik 9 te rive pale ak enjenyè Romel Abelard ki pote kèk presizyon sou zafè teknik travay sa. Travay ke mesye dominiken ap fè enstale ponp lan, pou le moman, li gen anpil fòm ladan. Premyèman, li sanble yon mwayen de presyon. Yon mwayen de presyon, poukisa? Paske pou yo montre ke yo ka pran dlo a. Men, nan moman n ap pale avè w la a, sa pa min anyen. Poukisa? Paske premyèman, kanal nou an poko an chaj. Sa vle di nou poko rantre dlo nan kanal la, nou poko fini konstriksyon nou an. Dezyèmman, nou nan peryòd pluvieuses la. Sa vle di peryòd grann kri, rivyè ap desann de tanzantan. Sa vle di volim dlo rivyè ap bay la, Dominiken an mèt ponpe l, 2 ponp 6 pous oubyen 8 pous, ponp mwen wè yo, kòm mwen pa pwòch se nan videyo mwen wè yo, se ponp 8 ou 6, 6 ou 8 pous, li pa ka, yo pa ka rale debi dlo an kounya la. Enjenyè Romel Abelard ki gen ekspètiz nan konstriksyon kanal irigasyon, aprè sa l te reyalize nan Latibonit, fè konnen se yon gwo sèvis dirijan dominiken yo rann travayè ayisyen yo lè yo deside mete ponp nan larivyè a pou pran dlo pou wouze jaden nan pwovens Dajabón. Sè ke enstale ponp lan an amon kote n ap fè tèt kanal la kapab plis ede nou ke nwi nou. Poukisa? Paske lè w nan peryòd grann kri sa yo, tankou nan mwa oktòb, novanm, ou nan peryòd grann kri, w ap fè travay anndan yon rivyè, ou pral fè sèy lan, fòk ou devye dlo a. Lè w devye dlo a pou w ka fè travay la. Men si w jwenn yon moun k ap pran dlo sa an amon pou ou, li pi bon pou ou paske ou jwenn mwens debi pou w jere. Poze l kesyon sou sa ki gen pou wè ak malè pandye si tout fwa lapli pa tonbe e dominiken ta kontinye ranmase dlo nan larivyè a, li te reponn konsa. Paske nan mwa fevriye, mas, avril, lè sa nou pral bezwen vrèman pou nou ou pral nan peryòd etyaj lan, peryòd kote kanal la gen mwens dlo, peryòd lapli p ap tonbe. Donk, lè sa ou pral bezwen dlo pou wouze. Se lè sa a, lè yo enstale ponp lan ki pral bay pwoblèm. Yon lòt kote, li mande pou Ayisyen gade pi lwen pa rapò danje ki reprezante si dirijan vwazen yo ta kontinye mete ponp nan larivyè a. Ke genyen yon antant ki pran ant bò kote dominiken ke bò kote ayisyen pou sa pa ni nwi nou, ni yo menm ni nou menm. Paske nou menm tou, nou gen posiblite pou n al devye dlo a tou. Pou n al pran dlo a nan rivyè ki alimante Masak yo, tankou rivyè Kapoti, rivyè Jan de Nòt. Nou gen posiblite tou ki an, ki, e pa bliye, afliyan sa yo, yo an amon de kote y ap ponpe a. Sa vle di si nou menm, si yo menm yo chwazi pou yo ponpe l, pou yo fè n pa jwenn dlo anba, nou menm tou nou ka fè l tou. Donk lè nou devye l nou menm, lè sa n ap voye dlo a nan pati pa nou an. N ap voye nan pati pa nou an tou. Sa se yon gwo travay li ye wi. Paske pou devye l la, fò n ta devye l, swa voye l nan Djasa, swa voye l larivyè Kandari. Se yon gwo travay li ye. Men, fò nou kòmanse panse a sa tou. Paske si y ap fè mechanste, fò nou fè mechanste. Si yo di yo pral mennen nou devan tribinal, nou pral nan tribinal pou de ka, non sèlman kote nou n ap devye dlo a, kote y ap devye dlo a e kote nou n ap devye l. Paske nou oblije. Si yo fè l konsa, nou oblije ba yo monnen pyès yo. Fò n al devye rivyè ke n genyen ki alimante Masak an amon de pòs fwontalyè Wanament lan, ki an amon de kote yo menm yo enstale ponp yo ap ponpe dlo a. Fòk nou menm n al devye l tou. Antouka, nan de pati fwontyè sila ki vle di limit ki separe de peyi yo, nou remake chak jou yon ale vini swa militè dominiken k ap siveye lakay yo ou ankò ajan BSAP ak lapolis k ap founi je gade ki estrateji yo dwe itilize pou pwoteje bout tè papa Desalin nan. Se tankou n ta vle di, espas yo sou siveyans. Pi ba, tou pre larivyè Masak la, nan pati ayisyèn nan, bòs mason, chapant, ebenis mete ak manèv ap kontinye depoze blòk, koule beton, pase fè pou di kanal p ap kanpe, KPK. Valery Félix, Wanament, Magik 9.